W ap fout wè kote w prale menn. Men nan mouda w Joe menn. W ap mache w pran telefòn nan men w epi w. Gad figi misye kokobe. Gad figi misye. W ap fè on bout men w ap vin di moun kokobe. Gad figi misye. Gad figi nèg la. Epi w nan vòlè yo koupe pye w. E ou menm, e fout nan vòlè yo koupe mwen depi sou figi w. Gad figi misye. Monchè, m pa kwè nan vòlè chè, toujou. Ah, e vòlè w ye, nan vòlè yo koupe m. E pa misye menm ki vin frape m la, misye ap sot la. Mwen m ap sot la, misye vin frape m, misye nan chat nan telefòn li vin frape m, vin soti pou l manke m dega la. Bon mesye, m pa wè ki diferans ki gen ant nou de a la non mesye. Ki diskisyon sa frè m? Ou gon bout pye, misye gon bout pye. Ou son 6, misye son 9. Vire nou nan nenpòt sans, nou tou de ap bay menm kou. Ou menm e fout bous mwen te bezwen, ou te bezwen pran? E bous ou te bezwen pran? Non mesye, sa ou pa bezwen rive jiske la. Non bon, se fò m pale a misye. Talè, imajine w mesye, se menm sistèm sa k ap kraze peyi a. Ban m di w, ou se Ayisyen, misye se Ayisyen. Ok, ou son bout pye, misye son bout men. Ok, nou panse la si n kole tèt nou, nou pa ka itil peyi a yon bagay. Men fò nèg la gade kote l prale bòs la, l pa ka mache konsa. Se pa sa, se pa sa. E si se yon machin ki t ap vin la, li pa t ap kraze w? Si se yon machin ki t ap vin la, èske ou pa t ap kraze, èske ou pa t ap mouri la? M t ap mouri, m fin, tout bagay ap fini. Ou t ap mouri, fini, epi pa gad kote w prale lè w ap mache. Non mesye, ban m di nou yon bagay, pa wè l konsa. Se menm jan m di nou talè a, ou se Ayisyen, misye se Ayisyen, pa rann li konsa mesye. On ti frape pa ka mete nou nan tout pale anpil sa yo mesye, antann nou, antann nou. Men pa gen pwoblèm non bòs la, misye sipoze jere may li lè l ap mache nan lari. Non, non, pa di sa mesye, pa di sa, pa di sa. Imajine w, ou son bout pye, misye son bout men. Al goumen la, nou tou de ankò ap bagay mesye, li p ap bèl. Antann nou pito mesye. Sa n panse? Bòs la, misye apati de jodi a, misye sipoze aranje lè l ap mache. Pa met Joe anlè tou. Mesye, pa se sèlman atè pou rete sèlman non. Pa met Joe anlè tou. Mesye, mesye, ann antann nou, bay sa vag mesye. Yon eskiz p ap deranje nou konsa mesye. Monchè bòs la, e misye k pou mande m eskiz wi, se pou gen pou mande eskiz. Non monchè, pa fè l konsa mesye. Antann nou, yon eskiz pa gen pil diskisyon nan sa mesye. Antann nou. Monchè, eskize m menn, pase. Antouka frè m, mande eskiz pou sa ki pase a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. La se l ap mache non. Voye Joe anlè. Ok monchè, pa gen pwoblèm, tchenbe la. Ok mesye, ale, ale. Mesye ooh. Se konsa m kite nèg yo goumen. Gade yon erè m fè non mesye. On 6 on 9 k ap joure, k ap mande lòt la kòman l fè kwochi konsa. Anfen, pwoblèm p ap fini mesye.